N ap voye yon nouvèl aklè bay yon seri de fo politisyen tradisyonèl ki pa t regle anyen sou beton an. Nou wè k ap bare tout moun. Y ap bare dyaspora, y ap bare chak jèn ki vle entegre nan politik peyi Dayiti. Tankou lè n ap pran pastè Grégory Toussaint ki fè sòti yon mach. Sòti mach la, depi se pa zam moun nan ap bay, nou menm nou pa ka kouri dèyè l. Li se yon Ayisyen. E kèlkeswa li ta gen doub nasyonalite, men liberasyon peyi a pa ka fèt san moun sa yo. Mwen, m panse se bwavo pou yon seri de moun ta bay bat pou Grégory Toussaint ki ka mete 2 milyon moun deyò pou l ta di ke l ap mande liberasyon pou peyi a. 67 peyi atravè lemond. 67 peyi atravè lemond. Mwen wè yon seri de fo politisyen tradisyonèl k ap chache ti grapyay lari pou atake pastè. Mwen menm m pa konn pastè Grégory. Si m gon moun mwen konnen l rele Jovenel Moïse. Ke yo ta asasinen l. E m la pou m mouri ochan batay pou m mande liberasyon pou peyi a, pou m mande jistis pou Jovenel Moïse. Jodi a m pa dakò pou moun ap vin pran pòz depi yo wè yon moun mete 2, 3 mil, milye de moun deyò, yo panike, sa k fè sa, yo wè ke yo pa ka mete moun, pastè a mete deyò. Jodi a yo kòman peye kokorat, atake pastè. Sa pa pral itil nou mèd. Jodi a nou bezwen tout moun nan balans lan pou liberasyon peyi a. Okontrè! Lè pastè Gregory kanpe, li mete yon foul imans konsa nan lari Pòtoprens, li Kanada, li Lafrans, li Etazini, li tout kote nan mond lan, se yon fòs ke l ye. Nou wè ke tout espri zansèt yo kontan pou liberasyon peyi a. E kèlkeswa li ta gen rèv tou pou l kandida, m pa ka di l pa ka kandida. Li gon dwa pou sa ke l se Ayisyen. Jodi a, polemik sa a, ann mete yo de kote. Se menm jan an, yon seri de moun nan dyaspora ki ta renmen antre lakay yo, ki ta renmen entegre nan tout politik peyi a. Se pou sa Jovenel t ap batay. Jovenel te vle pou dyaspora entegre nan tout sa k ap fèt anndan peyi a. Jodi a, si w ap pran dola 50 lan sou li, Ariel Henry, se zam w ap achte bay pèp la. Se zam w ap achte bay pèp la nan katye popilè yo. W ap teworize popilasyon an avèk galil. Dola 50 li an, an w pran l, w ap teworize l, w ap ba l baryè. Kounye a, si gen yon grenn nan dyaspora ki vle mande liberasyon pou peyi a, nou atake l tou. N ap di jij ki sou dosye asasina Jovenel Moïse la, jij Nesly Walter Voltaire sa, nou konnen se Paul Denis, ansyen rat pa kaka, ansyen gang, ansyen kidnapè ki te mete l nan sistèm nan. Kisa w pral atann de Paul Denis? Kisa w pral atann de jij Walter Voltaire? Se jij de lekip. Chak moun li rele pou l tande yo, li di w Martine Moïse bloke ankèt la. E se si dènye sòti André Michel la, li moutre w ke gon preparasyon ki fèt pou yo rele Martine, pou yo asasine Martine. Byen konte, mal kalkile. Se byen konte, mal kalkile. Ay fim Sonson an. Martine Moïse son fanm ki sòti anba dlo. Jodi a, se mèt agwet ba nou Martine Moïse. Mwen panse ke Martine pa mouri, se lanati t kenbe Martine. Martine se fanm la. Martine pa mouri, li gon misyon ke lanati kite l pou l ba nou nan peyi a. Jodi a, tout ti gwoup oligak ki te met ansanm, ki asasinen Jovenel Moïse yo, anben Martine pran baton pelerinaj li. Li mande yon tribinal penal entènasyonal.